Kiyès ki rantre nan primati lan yè? Joseph Felix Badio. E m ap di l, si nou konnen m manti, mande André Michel. André Michel te nan espas lan. Premye minis Ariel Henry resevwa Joseph Felix Badio nan primati lan yè. M klè san sa m di nou an. Badio ansanm avèk yon lo nèg ame ansanm avè l. An sivil. Lè Badio rive anndan. Premye minis Ariel Henry di Badio konsa ke. Badio gon jan wap fonksyone nan vil la li pa bon. Èske w konnen dènyèman nèg yo manke tire w nan Petyonvil? Badio di pa gen nèg ki ka fè m anyen. Li di lè w antre w al fè makèt nan Petyonvil lan, èske w konnen w te ka mouri? Paske ki sa k pase? Badio makiye. Li mete yon pakèt gwo bab, ok, gwo chapo. Se konsa l mache nan vil la kounya. Li chanje stil li. Ok, se konsa misye mache nan vil la. Lè nou tande ansyen depite Alfredo Antoine te di konsa ke li te kwaze Badio nan Petyonvil lè l t ap fè makèt lan, se verite absoli. Ariel Henry di misye konsa ke nèg yo te ka fizye w nan Petyonvil lan. Poukisa w ap fè sa? Èske se paske w santi w ou twò an sekirite ki koz w ap fè sa? Misye di non, yo pa ka fè m anyen. Misye di PM sa ki enpòtan ann pale. Tande byen men bonm nan, men manman penba a, sa m ap di nou manman koze a. Si gen fanmi, zanmi, sekretè jeneral palè nasyonal la, ki se Lyonel Valbrun nèg Nòdwès k ap tande m, k ap gade m la, medam e mesye, mwen menm m ap di l, men m pran kouraj mwen a de bwa. Paske ki sa k pase? Si volim lajan sa a, nèg yo mete l disponib pou yo fè travay sa a ke m pral di la a, sèke mwen menm k ap pale la a, e se premye moun k ap di sa m ap di la a. Epi se sèl moun ki konnen l tou. Ki ka di l. Sa vle di, mwen menm, jan Jovenel Moïse te di l lan, m fouye men m nan nich koulèv sa a e ke m konnen tout bouch koulèv yo ouvri men longè dan yo e ke y ap tann pa men m anba. M pa kyè de sa k ka rive. Jovenel Moïse mouri se paske l te pè site non yon ekip asasen, yon ekip kriminèl ki se koulèv sa a ki nan nich sa a kot ke l te konn ap fouye men l lan. Mwen m ap di tout moun reyinyon an nèg yo anndan an yo fè l a 3. Mwen ka di l zonbi Jovenel nan mitan, zonbi Jovenel ap rapòte m sa k ap di anndan. Èske nou konprann? Medam e mesye m friz. M friz. Yo pral mande kòman enfòmasyon sa fè pran lari. Ebyen mwen menm, mwen itilize zonbi Jovenel Moïse pou m mete nan mitan nou, pou m gen enfòmasyon an. Se sa ke m ka di nou. Badio di PM, nou pa gen tan a pèdi. Sa w ap pale la pa enpòtan, an nou pale de sa k enpòtan. Medam e mesye, nèg yo vin pale de sekretè jeneral palè a ki se Lyonel Valbrun. M pral eksplike nou trè byen, trè byen sa m ap di nou la. E si m manti, Vladimir Paraison ap demanti m. Yon bagay ke m pral di la. Badio di konsa ke, PM, èske w ap kwaze bra w pou kite nou pran nan koudeta? André Michel di mwen menm, m wè PM nan e ranse l ap ranse avèk ti vagabon santi fò, san benyen nan peyi an, yon seri de moun li wè l kite, m wè misye kite yo ap ranse nan peyi an toujou, m pa konn kisa misye ap kite yo fè. Yon seri de moun k ap ranse nan peyi an, misye te sipoze voye yo al jwenn ti vagabon santi fò parèy yo. Se pa lòt moun misye ap pale, se de Jovenel Moïse. M fè videyo sa a, m ap mete sou chanèl YouTube la. E n ap jwenn li sou Facebook, gen plizyè moun k ap pran l poste sou Facebook. Men m swete nou tande. M pran responsabilite m pou m di sa m ap di la. E m ap di laverite. Sa m ap di la, anba makiyaj lan, sa ka rive sekretè jeneral primati lan, misye se yon ansyen depite, zanmi prezidan Jovenel Moïse. Li ka pa konn kiyès ki te antre nan primati lan. Men m ap di nou sa k pase. Apati de 8 è 45, aprè 3 zèdtan ankò, èske te janm gon machin ki antre nan primati lan yè? Poze misye kesyon sa pou mwen. Èske pa t gen yon moun yo te fè vin pran avèk yon prim, avèk yon parapli nan pakin nan yè? Yon djip nwa. Yo pral mande m plak lan. Nèg yo deside pou yo egzekite Lyonel Valbrun antanke sekretè jeneral Palè Nasyonal. Vladimir Paraison ki se kowòdonatè sekirite Palè Nasyonal, si m pa twonpe mwen. Ou di mwen chèf sekirite Palè Nasyonal. Te gen yon 20 000 dola nan men Badio deja. Pou l te, kòman m te ka di sa, pase bò bouch de polisye ki anndan Palè Nasyonal. Anndan Palè Nasyonal, m ap byen di nou sa m ap di nou la. Pou l pase bò bouch yo. Kounye a la, lè nèg yo ensiste, yo di, PM, èske w ap kite nou pran nan koudeta? Ariel Henry reponn, li di, èske nou gen kontwòl misye? Nèg yo di konsa w ap betize mèt la. Li di kote m ap pale avè w la la, misye pa al lakay li. An de misye, ki se sekretè jeneral Palè Nasyonal lan, Lyonel Valbrun. Yo di kote m ap pale avè w la, misye pa al lakay li. Ariel Henry mande men kote misye ye? Nèg yo reponn, misye nan palè a, misye gen 3 jou depi l ap dòmi nan palè a. Jodi a m ap fè videyo sa la, sa vle di misye gen 4 jou, sekretè jeneral lan gen 4 jou l pa al lakay li, li nan palè a. Tande byen sa m ap di nou la wi. Kiyès k ap bay Joseph Felix Badio enfòmasyon sa yo? Se 2 polisye ki andedan palè nasyonal. M ap di nou la li klè nwa sou blan. E si n ap fè peyi, si n ap fè peyi wi. Nou ta sipoze konnen egzakteman ki polisye k ap pale avèk Badio an pèmanans konsa. E sou ki nimewo? Ebyen ki sa k pase? Badio mande PM nan pou l debloke 500 000 dola ameriken ba li pou l ka fè travay la. Paske li di konsa ke pwoblèm li genyen pou le moman, li poko ka gen kontwòl Vladimir Paraison. E li poko ka fin pran konfyans tout polisye yo. Paske fò l gen kòb nan men l pou l fè travay sa a. Medam e mesye, nèg yo deside pou yo touye anpil gwo moun nan peyi an. E disparèt yo. Aprè kesyon m tande moun ap di konsa ke wi Badio, se Etazini, Badio disparèt, sesi sela, Badio andedan peyi Dayiti e l ap sikile nan tout ri nan Pòtoprens. Mesye dam, franchman, m ap tranble pou m ap gade yon moun ki fin touye Jovenel Moïse konsa. E m ap gade kijan nèg yo pral touye lòt moun. Objektif nèg yo, se pa lòt bagay, se pou yo detwi sekretè jeneral palè a, ki se Lyonel Valbrun. Paske ki sa k pase nan tèt yo, Lyonel Valbrun ap ba yo koudeta. Paske yo pa gen rantre nan palè nasyonal, se Lyonel Valbrun sèlman ki ka ba yon moun lòd pou rantre nan palè. E se misye sèlman kòm ofisyèl ki rantre nan palè. Se pi gwo pwoblèm, pi gwo obstak ke nèg yo genyen sou wout yo pou le moman. Dezyèm gwo obstak ke nèg yo genyen, li rele Léon Charles. Léon Charles, ki se DG PNH, Direktè Jeneral Polis Nasyonal Dayiti. Nèg yo repete, André Michel repete. Li di PM pa m di w okenn bagay. Kisa k koz Léon Charles poko ka revoke toujou? Li di si pou misye ba nou koudeta, se avèk Léon Charles pou ba nou koudeta epi Paraison. Paske Paraison gentan ansanm avè l deja. Misye di konsa ke, ou imajine ou leve yon bon maten, epi depi sou Boudon an, ou di mwens depi sou Lali, nèg yo kadriye tout zòn sa nèt, avèk polisye Léon Charles yo, paske Léon Charles gen tout polisye pa l, men yo kadriye tout zòn sa nèt pou nou menm nou pa menm ka rive nan primati la anba a. Humm. Kounye a sa w pral fè, ou pral rete nan rezidans ofisyèl la nan misyon sèlman? Nèg yo ap pran pouvwa nan men nou. E de fèt, menm arete yo ka arete w. André Michel di menm si m konnen nou, menm si m konnen nou ka boule vil lan, n ap boule peyi a nan men l, men nèg yo ap ba nou koudeta, ap ba nou nèt. E misye ap enstale kòm prezidan de la repiblik, pa gen anyen n ap ka fè. Enben, mesye dam, pa gen lòt opsyon. Ou menm k ap tande m, k ap gade m la, m ap di nou sa klè. Si nou gen de moun nan Nòdwès ki pale ansanm avèk Lyonel Valbrun ki se sekretè jeneral Palè Nasyonal, di misye konsa ke pou l rele Léon Charles, pou l pale avèk Paraison, paske nèg yo pral filange Paraison kote m ap pale avè w la, pral file Paraison avèk gwo lajan, gwo sòm lajan. Paske Badio mande PM nan pou l ba li, pou l dekese 500 mil dola ameriken ba li an likid pou l fè travay lan. Paske ki sa k pase? Si sekretè jeneral lan, pandan 3 dènyè jou k sot pase la yo, si misye te monte ta raz lakay li, misye mouri deja wi. Depi misye te pran lari an misye te mouri deja. Kòtèj ou wè misye gen avèl la pa anyen devan ekip nèg sa yo prepare. Sa vle di map di nou kote map pale avè nou mesye dam.